Ballon d'Or France Football 2025, biwo de vòt yo fèmen. Biwo de vòt yo fèmen e kounya la se le moman pou France Football rantre nan dekont. Dekont de vòt. Jounalis yo ki te on santèn, yon lòt fwa ankò ane sa a, patisipe nan eleksyon Ballon d'Or France Football la. On santèn de jounalis ki reprezante les 100 meilleurs pays au classement FIFA. Se yo menm ki te gen pou te chwazi meyè jwè sezon an, e jounalis sa yo te gen pou te fè travay sa a sòti 7 out pou rive 25 out. Se te peryòd de vòt la. Vòt te ouvri le 7 out, nan moman menm kote France Football te devwale la liste des nominés, des candidats pour le Ballon d'Or, e du 7 out au 25 out, donk, se te peryòd de vòt la. Donk, 25 out lan, li pase, sa vle di, France Football fin rekeyi tout vòt jounalis spòtif ki te gen pou vote nan kad eleksyon Ballon d'Or France Football 2025 la. N ap raple ke jounalis yo te genyen pou yo te fè yon klasman de 1 a 10, sètadi kiyès yo kwè ki te meyè jwè sezon 2024-2025 la, dezyèm meyè jwè a, twazyèm meyè jwè a, yo liste yo konsa, ensi de swit, jiskaske ou rive nan nimewo 10 la. Nimewo 1 an, jwè w chwazi nimewo 1 an, li fè 15 pwen. Jwè w chwazi nimewo 2 a fè 12 pwen. Jwè w chwazi a la twazyèm plas la fè 10 pwen e li desann konsa. Epi France Football pral kimile donk tout pwen sa yo e santèn de jounalis sa yo ki vote a, e o bou donk de dekont lan, jwè k rekeyi plis pwen an, se li menm ke France Football e UEFA pral eli Ballon d'Or de l'année. Ballon d'Or sa a, l ap genyen pou l siksede a Rodri nan palmarès lan. Rodri ki te pran distenksyon sa a ane pase devansan Vinicius. Vwala, donk jounalis yo n ap raple yo te genyen pou yo te itilize 3 kritè pou yo te fè chwa pa yo. Premye kritè lan, pa òd denpòtans, premye an se te pèfòmans endividyèl a karaktè desizif e enpresyonan. Dezyèm kritè denpòtans lan se te pèfòmans kolektiv ki gen pou wè a kantite tit jwè a ranpòte sou sezon an. Epi twazyèm kritè lan ki se la classe du joueur et le fair play. Fò m di nou ke premye kritè lan, se li menm ki pi enpòtan lè yo pale de pèfòmans endividyèl a karaktè desizif e enpresyonan. Nan, m ta ka di premye kritè sa a genyen 2 mo kle ladan, se desizif lan e se enpresyonan. Ou ta gen dwa ajoute yon lòt, endividyèl. Donk se sa jwè a fè li menm. E fòk sa l fè a genyen donk yon karaktè desizif, yon karaktè enpresyonan. Bon, desizif se yon bagay ki detèminan, se yon bagay ki konkliyan. E lè w pale de enpresyon, e si w ale nan Larousse la, w ap wè ke yo di w yon bagay ki enpresyonan, se yon bagay ki pwodui une forte impression sur l'esprit. Ok, se donk, m ta ka di sa yo ki te kritè ki te gide jounalis yo nan chwa ke yo fè nan Ballon d'Or France Football sa a. Evidamman, li difisil pou di èske jounalis yo veritableman gade kritè a anvan yo vote, oubyen èske gen k fè l, gen k pa fè l, oubyen èske tout fè l. Sa ou pa ka reponn li paske jounalis yo, yo menm, yo pa di poukisa yo vote entèl, poukisa yo vote X, poukisa yo vote Y, yo jis fè lis yo, yo voye bay France Football. Se yon vòt ki fèt sou yon platfòm sekirize e m ta ka di lefèt ke 25 out lan ki se te dat bitwa, dat limit pou jounalis yo te soumèt vòt yo pase, nou ka di ke France Football li menm konnen kiyès ki Ballon d'Or la e m ta ka di apati de la se pral vrèman top sekrè pou ke nan jou k ap vin la yo pa gen okenn fuit, pa gen okenn non, pa gen okenn, tankou m ta di w la, enfòmasyon ke yo jwenn. Ok, fòk vòt la rete sekrè pou l kenbe tout sispens li le jour de rezilta final la, le 22 septanm. 22 septanm, make dat la, à Paris, au Théâtre du Châtelet, kote, donk, les responsables de France Football et de l'UEFA pral kouwone yon nouvo meilleur joueur de la saison, jan n sot di l la, an ranplasman a Rodri. Anpil non, evidamman, te site, anpil pwopagann fèt, anpil kanpay fèt, anpil diskisyon, anpil deba, anpil kontradiksyon, evidamman, opozisyon dargiman. Ballon d'Or la, se toujou yon sijè pasyonan. Ane sa a, te genyen plizyè jwè, yon lòt fwa ankò, ki te make sezon an, e difisil pou ou tire youn san pa genyen lòt moun ki vin ak lòt agiman valab. E Raphinha fè yon gwo ane e avèk Football Club Barcelone, kolektivman palan, Liga, Koup di Wa, Super Coupe d'Espagne. Endividyèlman palan, misye fè yon gwo ane tou. Raphinha fini kanmenm meyè bitè Lig dè Chanpyon an, meyè pasè desizif Lig dè Chanpyon an. Se te egalman meyè jwè Liga a ofisyèlman. Se kanmenm yon pakèt bagay enpòtan ke Raphinha te gen nan men l. Mohamed Salah fè yon trè bèl ane avèk, m ta ka di viktwa l nan Premier League lan, e li fini meyè jwè chanpyona sa a, ki se pi gwo chanpyona nasyonal ki genyen an Ewòp, e li te egalman fini meyè bitè e meyè pasè desizif chanpyona a. Misye koche donk kaz kolektif la, kaz egalman pèfòmans endividyèl la. On nèg tankou Lamine Yamal egalman se on lòt non ki te site anpil, site trè fò nan diskisyon yo otou de Balon dò lan. Lamine Yamal te fè on bèl ane kolektif ak Football Club Barcelone. Li ranpòte Liga a, Koup Despay, Super Coupe d'Espagne. Endividyèlman konsidere, li petèt pa t osi enpaktan, li pa t osi desizif ke anpil nan konkiran l yo, men nan aspè enpresyonan an, li te frape lespri anpil moun. Sa l t ap fè sou teren an te, jan Larousse defini l lan, produit une forte impression sur l'esprit. Sa l t ap fè sou teren an. Lamine Yamal, se yon non ki te vini e revini ankò nan deba sou Balon dò la. Nou di Raphinha, nou di Salah, nou di Yamal, nou di Dembélé. Dembélé se te yon lòt non ki te site trè fò, paske Dembélé se te un peu senbòl gwo viktwa Paris Saint-Germain sou ane a. Dembélé ede Paris genyen Lig dè Chanpyon an, anfèt pran tout sa k te gen pou te pran sou sezon klasik la. Lig dè Chanpyon, Chanpyona de Frans, Koup de Frans, Trophée des Champions ki se Super Coupe de France lan, kote Dembélé dayè te desizif, se li ki te fè grenn gòl final sa kont Association Sportive de Monaco. E Paris t al ajoute ankò sou bèl sezon l lan lè l rive jiskan final nan Koup di Mond dè Klèb lan. Dembélé se sètènman yon gwo non pami kandida yo pou genyen Balon dò sa a. Fòk nou raple ke misye te fini meyè jwè Lig dè Chanpyon an, meyè jwè pi gwo konpetisyon klèb sezon an, se yon pèfòmans ki evidamman genyen pwa li nan diskisyon sa a. Aprè, gen anpil lòt non ki site, youn pi fò ke lòt, men non yo site kanmenm. E n ap pale la de Vitinha, pa egzanp, ki te au cœur du jeu parisien. Se misye ki t ap deside ki wout n ap pran, ki tempo n ap bay jwèt la, kòman n prale, ki kote n prale. Li genyen ceci de particulier tou, Vitinha, ke li ranpòte tout bagay nèt ane sa a. Paske li menm, odela de tout sa Paris fè yo, li ajoute li menm nan palmarès li a, la victoire en Ligue des Nations avec le Portugal. Apre sa, ou genyen Achraf Hakimi, ki te ekstrèmman enpòtan nan dènye faz sezon an, buteur en quart de finale, buteur en demi-finale, buteur en finale de la Ligue des Champions. Se te yon pyès kle, Achraf Hakimi. Poutan se pa yon bitè, se pa yon milye ofansif, se yon defansè, men ki te ekstrèmman presye, ekstrèmman desizif. Aprè, genyen Mbappé ki te soulye dò ewopeyen, gen Pedri ki te egalman ekstrèmman enpòtan nan jwèt Football Club Barcelone nan. Nou ka site tou Nuno Mendes, ki tou kòm Vitinha, pran yon pakèt, yon pakèt twofe, paske li menm tou, etan pòtigè, li te genyen Lig dè Nasyon sa a. E Nuno Mendes gen yon patikilarite li menm, se ke se te meyè jwè final Lig dè Nasyon an. Nou sonje jan misye te mizle, fèmen Lamine Yamal, Nuno Mendes nan bèl ekip Paris Saint-Germain an tou. Ok. Answit, nou ta ajoute d'autres noms ki site, tankou Robert Lewandowski, nou kapab ajoute Donnarumma li menm, ki se sèt pa yon jwè de chan. Nou konnen ke gòlkipè yo toujou genyen yon, yo pati avèk plizyè pwen de reta pa rapò a jwè de chan yo, paske yo wè pozisyon yo a diferan, yo pa patisipe nan jwèt la tankou jan jwè de chan yo patisipe nan jwèt la. Men yon nèg tankou Donnarumma, li te ekstrèmeman desizif nan pakou Paris an Lig dè Chanpyon, avèk dè zarè reflèks eksepsyonèl kont Tottenham, kont Arsenal, kont Liverpool. M di li e redi l, Paris pa t ap ka genyen Lig dè Chanpyon sa a san Gianluigi Donnarumma. Vwala donk, Ballon d'Or France Football lan, tout moun fin vote, kounye a la se rete chita tann 22 septanm lan pou nou konnen kiyès k ap genyen Ballon d'Or France Football la ane sa a. E tankou n sot di l, anpil kandida, men ap genyen yon grenn venkè la. Kiyès l ap ye? Se la grande question. De toute façon, c'est le choix des journalistes parmi le top 100 des pays du classement FIFA. Jounalis sa yo, se yo k ap deside, ok, pou konnen kiyès ki te meyè jwè sezon 2024-2025 la.